konnen jan papa nou ap pase mizè pou nou kite nou nan lekòl epi nou pa fè anyen ki mal. A manman, nou pa fè anyen ki mal. Bon, ni ou tou fò w pa fè pa m fache. Non cheri, m pa fè papa w fache. Oh, timoun. Papa. Cheri. Kòman n pase nwit lan? Trè byen. Chouchou. Cheri, kòman w ye? Sa pa pi mal non, cheri. Kòman w ye? Ah, m anfòm. Oh, Ka! Pitit mwen. Kòman w ye, pitit mwen? Ou anfòm, chita. Cheri, m pa tèlman rete non, paske sa vle di, kòman timoun yo pase nwit lan? Ou wè tout yo anfòm? Cheri, sèlman 100 goud mwen genyen, m ap fè yon bagay avè l kite pou yo, m ap vini, ok cheri? Ok cheri. Ok doudou. Pita cheri. Yeah cheri. Ti lanvi sa a chè, depi maten mesye a soti men e grenn 100 goud li pote ban mwen pou m fè manje pou timoun. Sa m pral fè a 100 goud? Timoun, m ap ban nou wi, n a degaje nou, n a achte yon bagay, n a fè. Mwen menm, m pa pral nan dife non. Ou pa pral nan dife? Ebyen, kòm e ka pi piti, m pral achte yon manje pou m ba li. Men. Men m nan chanm mwen, manman. Ok, cheri. Wi, alo, cheri. Kote w ye la? Mesye, mari m pa la, non. Degaje w, m ap tann ou. Oh, m gen lontan m pa wè w, cheri, mari m pa la. Degaje w, m ap tann ou kounyela, tande. Dakò, cheri. Wi. Se mwen menm cheri. Ou mèt antre cheri ouvri baryè a. Oh cheri. Oh cheri, kòman w ye? Kòman w ye la cheri? Banm pawòl. A ou konnen cheri. Depi tan dat m pa janm wè w cheri, ou pa janm. Cheri, soti a menm jou m gen m fè ale m te fè yo sa fè w pa wè m cheri. Ou konnen cheri m ap jere koz ou. Ah wi cheri, m konn sa, sa fè m renmen w. Ah ou konnen cheri. Cheri, ou konnen jan, fò ti moun mwen cheri. Cheri, pa fè sa. Se non madanm mwen vin bèl mesye. Wap mande. Cheri, ti tan sa m fè m ba w la ou gentan bèl konsa? Wi. Chaje. Cheri. Ou konnen, bon, e ou k fè m fre konsa wi. Ah, ou konnen cheri. Ou konnen mari w ap kite w konsa. Pa fè sa cheri. Li menm mari w sa pa konn renmen. Ah, pa fè sa cheri. Ou konnen mari w ap kite w konsa. Ki kaka sa? An nou pa kalme mesye oh oh. Sa fè l nan kay mwen la menm? Sa fè l nan kay mwen la menm? Hein menn? Shit man! Depi avan yè grenn kou sa bay pwoblèm la menn. Fòk mwen kloure l, flè ap pede tonbe.